gon diferans, gon diferans m fè, donk, nan etchenmay lan. Tout fanm k ap chante nan etchenmay la, m p ap di okenn moun. M p ap fè lapati, m p ap bagay. But tout atis ki nan etchenmay lan, ki se fanm, yo toujou gon bagay y ap sere. Yo bezwen parèt serye. Yo bezwen parèt se yo ki pi bon. Pi bon timoun. Bon timoun. Sa vin fè, etchenmay lan, fanm yo vin kwense l. Ou konprann sa m di w la? Yes, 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 yes. Medam yo kwense etchenmay la. Sa vle di, etchenmay la pa fon pa de plis kote l ye a. Ou konprann sa m di w la non? Se toujou menm bagay la. Ou konprann sa m di w la non? Sa vle di pa gon line, pa gon lin ki travèse. Ou konprann? Yeah. Mwen menm, eksperyans mwen avè w fè m wè tout bagay ka chanje. That's it. M gen espwa. So nou pare pou n chanje l wi la. M gen espwa pou sa. L ap chanje wi Vivo. M pa t janm, m pa t janm, m pa t janm panse ke ou te gen level sa Blonde. M pa t janm panse sa. Oh, mèsi. Ou wè lè Div di m, Blonde ap vin mete vwa jodi a, men m di kèt. Fò m ta ba Blonde on bon 4 èdtan la wi. Ti mesye, nou fin travay wi jodi a, m ap bay Blonde on bon 4 èdtan pou l ka byen mete vwa, sesi sela. Oh oh! Mwen ouvri mikwo m, m mete beat lan, m wè Blonde annik chita l lage vwa mwen, m di oh. Enben sa moun ap di a e manti menm. E tout moun wi, e tout kote m pase, tout moun sezi wi, tout kote m pase. M al jwenn Roody, Roody met de men nan tèt. M al jwenn Kadilak, Kadilak met de men nan tèt. M al jwenn Aspen, bon Aspen menm menm fè djòlè tout kote. Tout kote Aspen pase l fè djòlè. L di non, atis mwen kapab. Jis ba l mizik la, l ap met vwa. Yo. Non, sa pa rete m byen, sa dwòl menn. Sa dwòl pou wè yon gwoup de moun ap denigre yon atis. Yo pa menm konn ki kapasite l genyen. Ou konprann sa m di w la non? Sa choke m anpil. Lè Blonde fin mete vwa, m tou di, e ti mesye, mizik lan tou fini paske Blonde tèlman mete vwa, ou tèlman te mete vwa byen, m te di kyèt, mizik sa m ka fini l an 2 minit. Ou konprann sa m di w la non? Se yon mizik ki fini, di jou landmen, mizik lan fini. Se yon bagay tankou li ki fèt jodi a pou fini demen. Nan kèlke zè, nan, nou pa, non, non, 2, 3, on 2 zè tan, pa menm on bon 2 zè de tan non. Alè! Sa vle di, yo, m te santi m byen lè m ap travay, lè m ap travay, tout lè m ap travay mizik lan, tout lè n ap fini l lan, m te chita a pwodisè yo la, m te gen bra dwat mwen tou ki toujou avè m tout kote, depi m nan studio a, misye toujou la, ki se Anfwaye Jerry, m ap voye big up pou misye, ou konprann? Misye toujou la. N ap salye Jerry Anfwaye! Ay, ay, ay! Se youn nan nèg ki ban m fòs. Se youn nan nèg ki ban m fòs lè m ap travay. Menm ke m konn anvi dekouraje, men misye toujou di yo, ti frape, ti frape, frape. Bonjou, bonjou, jou a la, jou a la, frape, ba, leve, frape. Ou konprann sa m di w la non? Sa vle di, m voye big up pou frè m, ou konprann? Anpil love pou misye. Se t on plezi pou m te travay nan plis krache, m pa kache di w. Menm jan m te espere l la, menm jan m te wè, m te gentan di w y ap ba w 6 mwa. M bezwen 6 mwa nan Wi, ou te di konsa mizik sa pral fè 6 mwa. Alèz. Sonje m te di w sa, Blonde. Mizik sa pral fè 6 mwa. Ou di mizik sa pral fè pale anpil. E sa k pi rèd la, yo pa konn sa k ap vini dèyè mizik. Se sa k pi rèd la, wi, yo pa konnen. Yo wè, yo wè, yo wè twòkèt la, kounye a yo panse se tout chay la. E sa k twòkèt? Yeah, Nou poko fè, nou poko bay mizik, nou poko bay li, nou poko fè mizik. Sa e twòkèt la, nou p ap di anyen. That's it. Sa vle di se That's it. Se Enben Vivo, nou di w mèsi bokou, nou di w mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou te fè pati de pwojè sa. M konnen ke nou gen lòt pwojè ansanm, nou plen, n ap plen lòt pwojè ansanm k ap vini. So, m kontan ke moun yo fè konesans ansanm avèk ou jodi an. E m ap fè nou konnen ke Vivo Beats Music lokalize li nan Dominican Republic. So, si w ta bezwen fè yon mizik, pou bezwen son an sòti menm jan a pa m nan, w bezwen l pwòp, clean, byen trete, byen pwòpte konsa. Ou wè se yon bagay pwòp w ap tande a. Pa bliye ou kapab chache Vivo Beat sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, oubyen ou ka rele m, ou di Blondy ban m telefòn Vivo Beats. Pòt li toujou ouvè, epi l ap ba w travay, gade pwòp, bon bagay. Bon bagay, cheri. Bon bagay. Vivo, merci beaucoup, mèsi pou tan ou, cheri. Ale, cheri, ale. Dakò. Se yon plezi. Dakò, cheri. Bon, nou te kite D-Perfect pou dènye a. Nou te kite D-Perfect pou dènye. D-Perfect? D-Perfect? Keloke? Se nou live. Ose, keloke, ose? Babe, mira, mi amor, estamos en vivo. Nou live? Yes, we are live. Que tú quieres, mi amor? Estoy live. Oh, déjame decirte. Sí, por favor, estoy live. We tú quieres tú que me que live, sí. Por favor. Really? Mi amor, yeah. Háblame, háblame, que tú. Está bien, hablamos. Sí, hablamos, que tú, yo no sé qué tú dices. Ok, ok, ok. Yo no sé qué tú dices, mi amor. Pardon, perdóname, perdóname. Ok, chéri, kòman w ye, D-Perfect? N ap salye D-Perfect, ki anba live la, n ap salye Ekip. Ou konprann, paske D-Perfect se chantè Ekip. So, avan m kòmanse, nou konnen D-Perfect deja, pa bezwen gen yon prezantasyon. D-Perfect, m ap di w mèsi. Mèsi pou tan w, pou pasyans ou, paske w te kwè nan mwen. Menm lè ke w chante mizik la ban mwen, m tonbe ri lè w voye mizik la ban mwen, m fè yon sèl ekla ri. M di, kòman l chante bagay sa? Paske jan m te tande w ap chante l la, m di, yo, e kòmsi Chris Brown voye yon mizik ban mwen, Chris Brown di m pou m chante l. W ap tande jan vwa Chris Brown bèl ladan l, ou di, what the fuck is wrong with Chris Brown? Like, I could never sing that song. Jan w te pran nòt yo, jan w te fè l, epi, mèsi paske w te fè m konnen ke Blondie, mizik sa vrèman se pou vwa w li fèt, se vwa w k ap chita sou li. Mwen tande w k ap chante, ou kapab chante. Ou te fè m kwè nan tèt mwen. E m p ap janm bliye sa, jan w te kenbe men m nan studio a. Jan w pase men w nan kou m. Jan w, e kòmsi, ou konn wè lè yon moun konstipe, m pa konn si manman nou konn fè nou sa. Lè nou konstipe epi ou nan ou chita sou twalèt la, gade, ou nan doulè epi manman w ap woule vant ou, l ap di w, l ap vini, l ap soti, l ap. E kòmsi se yon timoun ki konstipe epi manman l ap woule vant li pou bagay la ka soti. Ou konprann? So, ou kenbe men m ou fè pakou la avèk mwen. Mèsi bokou pou tout sa ke w aprann mwen nan vokalman, pou tout sa ke w aprann mwen mizikalman. Kijan eksperyans ou te ye? Well, first thing m vle di ke it's my job, se nòmal, m t ap toujou fè l konsa. And e chak lè m gen pou m refè l, m ap toujou refè l menm jan ankò. I will do more. Ok, so, m ap salye chak moun ki nan live lan. E se D-Perfect Ekip. M salye chak mizisyen Ekip ki gen dwa ap gade live lan. Maestro Drasso, Shabba, Steve K, Junior, Brutus, e Obed, Tito, tout ti mesye yo. Ok, e m salye tout ekip, tout ekip ekip la. Non, non, m pa wè kote m ta kòmanse. Ok, first, m vle di konsa ke mwen, I don't know, for some reason, m pa kwè m ap janm regrèt ke mwen rankontre yon moun tankou w, and pou tip de relasyon ke m gen ansanm avèk ou an, e m pa kwè ke m ap janm vle ke l fini tou. M vrèman apresye le fait ke m patisipe nan reyalizasyon pou ou, and I guess pou ou, as you know already, pou ou te fèt dirèkteman pou ou. So, m kontan, e m kontan ke mwen fè pati de li. And depi lè mwen te tande mizik lan, fò m di kòman m te tande mizik sa tou. Se pa yon mizik ke m te konn tande deja. Mwen sonje m ale Repiblik Dominikèn lè m t ale pou videyo Ekip lan. And then, mwen fè yon lokasyon, yon machin, epi nan machin nan, pandan m bored nan machin nan, epi m pa ka itilize telefòn mwen pou m tande mizik nan machin nan, and then, machin nan gon CD ladan l, mwen just play CD a. Epi, pandan m play CD a, epi m rive sou mizik lan, and I was like, really? Lè sa, m te gen yon kouzin Vivo ki te ansanm avèk mwen nan machin nan, madan Vivo te ansanm avèk mwen nan machin nan. And then, yo, m ap pede tande mizik, m ap pede tande l, and m jis tande mizik lan, and m jis panse ansanm avèk ou dirèkteman. I was like, shit, B ka chante mizik sa a. M pa t konn sa, non, m pa t konn sa, ou pa t janm di m sa. M vle l chante mizik sa a. Yeah, and yo mande m, poukisa w ap pede tande mizik la konsa, bagay sa, m tande, m tande, m tande. Depi m jis annik rive lakay mwen, I remember m te di w konsa ke, yo, m tande yon bagay, m tande yon mizik, Yeah, ou rele m ou di m sa, ou di m, B, m tande yon bagay, m ta renmen ou pou chante l. Yeah, and kounya, m jis annik rive, Epi lè m rive, Juju Fenny, pandan m pral benyen, m annik antre nan douch lan, le moman pou m sòti, m gentan fin, m gentan fin fè travay la. Yes. And I remember, lè m sòti, ou mande m, kote w te ye, m pa janm tande w bagay sa, m di w, yo, babe, m t ap fini ansanm avèk mizik lan, tout sa, bagay sa yo. And m pa t ka tann, kounye a, m pa t ka tann pou te vini, pou te chante mizik lan. And yo, lè w vini, ou chante mizik la, I was like, damn, m te gentan konnen ki travay sa ta pral fè ladan. So, I don't know. For some reason, m pa ka tann pou tounen ankò pou n al nan studio ankò. And m ap pran le plaisir tou pou mwen remèsye Dominique Telemaque, pou mwen remèsye Vivo Beat, paske de moun sa yo, m gen yo ansanm avèk mwen nan pwodiksyon, se de moun ke m konnen. Malgre m gen anpil lòt moun ke m konnen ke m ka toujou tcheke sou yo a nenpòt ki moman, but de moun sa yo, menm si yo ta gen yon lòt bagay y ap fè, depi m annik di Dominique, yo bro, m bezwen pou tèl bagay wi yo, di sa y ap fè, tcheke m lakay lan bagay sa yo pou n konn kisa n ap fè. Vivo Beat, menm bagay la. Ok? So, m remèsye de mesye sa yo pou sa, e m ap salye Anfware tou. Yo, Anfware ou konn bagay deja. E se sa, Jerry Anfware, keloke! Anfware, keloke, Jerry, Jerry, keloke! Yeah, so that's it. M pa konnen, ou vle poze m yon kesyon? Bon, m panse ke ou kouvri tout bagay vrèman, paske m te bezwen pou moun yo konnen ke se ou menm ki te ekri vèsyon kreyòl lan, e m pa t janm konnen kijan ke ou te rive an rapò avèk mizik sa, men ou fèk fè m konnen sa la. So, mèsi pou enfòmasyon sa ke m pa t konnen. E m te bezwen moun yo, I didn't know that. M sonje lè w rele mwen, ou di m, Ben, tande, m tande yon mizik, m vle pou chante l. Lè w voye m al tande mizik la, m pa t feel mizik la vrèman, but ou te konvenk mwen, ou di m. Yeah, ou te konvenk mwen, ou di m, non, lè vwa w chita sou li, fè m konfyans, fè m konfyans, fè m konfyans. Vwa, mizik sa e pou w li ye. Ou konprann? Epi lè w te eksplike m istwa dèyè mizik lan, we both fell in love with it, we both loved it, and then I decided to do it. Epi lè m vin tande vèsyon ke w fè avèk li an, ou menm lè w chante l, I was like, oh my God, m vle chante l, yes, I want to sing this song. You know, because it's a love song. So, thank you very much. That's all I can say. And I think I'm gonna be saying thank you to you for a long time, a very long time. Because we're gonna keep working together, hopefully. And we're gonna keep bringing good music, good vibe to people. So, thank you so much again. And thanks for everything. Well, actually, you don't know. You know you don't have to. Like, you know you don't have to. I know I don't have to, but I want to. All right, my love. Thank you so much. I love you very, very much, and I can't wait pou moun yo wè next project that we have in store for them. So I'll talk to you in a little while. I'm gonna end the live. I love you too. Mwah. Thank you, my love. Bye-bye. Bye. Voilà, you have it. So, pou m konkli tout sa k sot di yo la, Pou ou se yon mizik ke mwen entèprete de Karol G. Kòm jan w sot tande la la, se te yon ide de D-Perfect, ki tradui Océan an kreyòl. Li fè aranjman l ladann nan tèks lan, tèks lan pa 100% tèks Karol G an. So li fè ti aranjman pa l ladann, li mete touch pa l ladann. E osi, nou gen Vivo Beats ki fè aranjman pa l ladann pou ke mwen menm mwen te kapab, mizik sa te kapab vini byen prive pa m. Ok, pou beat lan te kapab vin pou mwen, paske si beat lan te menm jan avèk pa Karol G an, lè yo t ap copyright li, yo t ap ban m pwoblèm pou li. M pa t ap kapab jwe piblisite sou li nan YouTube. Oubyen yo t ap pran tout kòb la yo bay Karol G. But tout kòb mwen vin jwenn mwen, tout peyman m ap vin jwenn mwen. E ou gen Dominique Telemaque ki fè yon trè, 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 trè sipèb travay nan videyo an. Vwala. Lè videyo an te prèske fini, Dominique fin mete tout bagay, videyo an fini, li voye l ban nou, kounye a li di m konsa ke sèl sa k manke nan videyo an, se kredi an li poko mete pou mèt mizik lan, li pral ajoute l ladan. Mwen te di l ok, pa gen pwoblèm. Epi pandan m t ap sòti nan zòn Laboul yo, zòn anlè, Fermat, yon kote konsa avèk D-Perfect, epi m chita nan machin nan m ap panse, m di, Di, m pa vle pou Dominique mete kredi an nan videyo an. Di, poukisa, si w pa mete l, li pa bon paske tout moun ki entèprete mizik fòk yo mete l. M di, yeah, but paske lè m ap tande mizik lan, mizik lan tèlman byen entèprete, yo p ap jwenn yon defo vrèman ladan l pou yo kritike. E m pa ka fonksyone san kritik la. Ou konprann sa m di? Mwen, je vis pour la critique. I'm sorry. I get used to this shit. I like, I don't know. So m di, yo p ap jwenn anyen pou yo di paske vokalman, mwen fè anpil efò, mwen enpwouve anpil, mwen fè anpil training avèk vwa mwen, m pran anpil leson pou vwa mwen. Vokalman, vwa m tèlman byen chita, m tèlman grandi vokalman, mizikalman, yo p ap kapab kritike. Kounye a, puiske yo p ap kapab kritike, yo pral oblije fè silans. Mwen, moi, j'aime pas ça. Moun ki pa renmen w lan, lè l pa ka kritike, li p ap ka di vwa a pa bon, li p ap ka di videyo a pa bon, paske il y a une chose, je pense, je sais pas si vous avez remarqué exactement ce qui se passe là maintenant. Oparavan, lè m sòti yon bagay, toujou gon kritik, vwa l sesi, vwa l sela, vwa l sela. Ce projet, il n'y a rien à voir avec ma voix, videyo a pa gen pwoblèm, yo pa kritike anyen. La seule chose à critiquer, c'est que li pa bay Karol G kredi, li vòlè mizik lan, se pa mizik li li ye, li ceci, li cela, yo pral rele l nan kot, Karol G ceci, Karol G cela. Alò, imajine w si m pa t, si m te kite yo mete kredi an nan videyo an, jounen jodi an, li pa t ap pase konsa. Li pa t ap fè tout bwi ke li fè a. M te gentan analize l, m te gentan analize teren, se te yon taktik, se te yon fason mwen menm pou m te kapab rive sou moun ki pral petèt, paske m vle kenbe moun ki pa renmen m nan pa renmen m. M vle kenbe moun ki renmen m nan renmen m. Si yon moun ki pa renmen m vle vin renmen m, m di Bondye mèsi, men m p ap chache ganye lamou pèsòn moun. Paske moun ki pa renmen m nan ap fè yon djòb ke m renmen, ke m bezwen, moun ki renmen m nan ap fè yon djòb nan karyè mwen ke m plis bezwen toujou. So, li balanse pou mwen, m bezwen tout. M pa nan bif a pèsonn moun. Sa se yon lòt bagay ke m vle mete klè. M pa nan bif a pèsonn moun. Yon moun te mèt te leve tèt li soti sou tèt kay sa l ap vide kò l atè, m pa nan bif a pèsonn moun. I'm done with beef. I'm done with that. I just wanna vann yon lòt imaj moun ke mwen ye an vrèman. M p ap kite moun entimide m, m p ap kite moun fòse m, mwen p ap kite moun mete m nan sitiyasyon pou m vin bif pèsonn moun. M pa la pou bif, m la pou m fè mizik, m la pou m fè biznis mwen, m la pou m fè ti kòb mwen, ti afè mwen, epi m bat do m vire m ale. M pa gen tan pou sa ankò. M pa, m ap di l lontan, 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 m pa kwè gen moun ki peye atansyon sou sa, so m kòmanse montre l kounye a. Men m pral montre l mizikalman, m pral montre l tout jan. M gen 2 mizik ki te mizik bif ke manadjè m te gentan fè ki te deja la. Kòm mwen nan kontra avèk manadjè mwen, mizik sa yo fòk yo sòti. E, men, m pa nan bif a pèsòn moun. Piske mizik yo sipoze sòti, m konnen ke yon jou, pa kounye an, petèt a l'avenir, y ap sòti. Paske fòk li rantre kòb li an. But, m pa nan bif a pèsòn moun. Se pa yon mizik bif sa yo poko ap sòti kounye an. Petèt, petèt à l'avenir, je sais pas. Konsa tou m ka jis peye l kòb la epi m pa janm sòti mizik sa yo. I don't have time for it, m pa gen enèji pou li, m pa gen pasyans pou li, m pa gen gou pou li, m pa gen anyen pou li. Epi m ap fè bif ak moun ki pa enpòtan pou mwen, ki pa vle di anyen pou mwen, ki pa anyen nan lavi m, ki pa nwi m, ki pa deranje m. Like, poukisa m ap fè, kite yon moun ap fè m fè bif li pandan se tan moun nan pa nwi m, li pa deranje m. At the end of the day, I'm making my money, I'm making my bread, I'm feeding my children, I'm taking care of my house. I'm freaking happy as fuck now. Like, m p ap bay manti, like, I'm so freaking happy. Kè m kontan, I'm happy. I have it all. Like, I have love, I have my children, I have my business, I have God, I have my mother. I have everything. I'm happy. Like, I'm happy. I just wanna be happy. I have my fans. I just, m jis vle kontan. Like, I don't have time for that. Ou konprann sa m di w la? Like, I want this to just go away. Like, go away, go, go. Like, I don't have time for this. I ain't beefing nobody. But that doesn't mean people are not gonna beef me, because beefing me gives you popularity. Beef, talking about me, targeting me, give you what you want. Put you, I guess, put you somewhere, put a little light on you. So people always gonna talk about me. People always gonna beef me. People always gonna pick on me. But I ain't looking back. As a matter of fact, sou paj mwen yo, m debloke tout moun ki te bloke. Pou m montre w, like, how bad it is. M debloke tout moun ki te bloke. Ni sou Instagram, ni sou Facebook. I ain't got time for this. You come on my page, you wanna curse, curse. E jou ou vle joure, joure. Ou pa vle joure tou, pa joure. I don't care. At the end of the day, I'm just a Haitian girl who's trying to make it. And let's not forget, mwen genyen, se Ayiti genyen. On lòt moun genyen, se Ayiti genyen. Like, mizik mwen an ki trending nan tout mond lan, Se Ayiti yo wè, se yon ti fanm k ap pale kreyòl ladan l. M pa konnen si nou wè sa. Se pa, paske yo wè l, yon grenn moun, oh wi se Blondie. But, sa w pa bliye an, trending avèk tout gwo atis Hollywood, tout peyi moun ap klike sou li, menm gwo atis sa yo klike sou li paske lè y ap gade yo di oh, kòman kiyès li ye, ap al sou tèt videyo pa m nan, ki lang l ap pale, ki moun li ye? Kòman fi sa a? Lè y al sou YouTube li, yo wè l gen 142 mil moun ki subscribe. Yo menm yo gen konbyen milyon moun, pandansetan dam sa sou tèt yo, ap trend sou tèt yo. Nou trend a nimewo 4. Nou trend a nimewo 5. Nou trend a nimewo 6. Nou trend a nimewo 14 nan mond lan. Tout mond lan branche sou Ayiti. M ap pale kreyòl. Ok So, li pa pou mwen. Viktwa la pa pou mwen. Sa m kontan ki fè m excited when I'm watching it, it's because ou gen tout nasyon sa yo nèt k ap gade yon ti videyo yon ti Ayisyèn fè ki sou tèt yo. Yo klike sou li. Yo klike sou li. Yo voye l. M sur ke Davido klike sou li paske m sou tèt Davido. M sur ke Cardi B klike sou li paske m te sou tèt behind the scene Cardi B an. Cardi B te nimewo 23, m nimewo 20. So, yo klike sou li, who the hell is she? Kiyès li ye? So, m pa wè l pou mwen. I don't see it for myself. Lè YouTube mete lis moun k ap trending yo wè Blondie ladan, epi an kreyòl, tout lòt yo se lang anglè, espanyòl, tout lang sa, epi lè w gade nan mitan yo ou wè pou ou. Ki lang sa? Kreyòl, pou ou. Ou konprann sa m di w lan? So, yes, it's for Haiti. So, I ain't got time for this no more. I ain't got time for nobody. I just wanna do my music. Nou gen anpil bèl mizik ki pral soti. Nou gen plizyè videyo ki gentan fini, ki nan klozèt. Nou gen plizyè bagay nan men nou. Nou gen zam nan men nou. Nou gen misil nan men nou. Nou gen bonm nan men nou. We not beefing nobody. Okay? We ain't beefing nobody, especially women. We ain't beefing no women. We just doing what we want to do, which is music, and we want to do business. By the way, pa bliye, tout set Blonde Light yo nan spesyal, lè w achte youn ou jwenn lòt gratis, epi livrezon gratis. Li te sipoze fini aswè a minwi, m pral kontinye l pou lòt dimanch. Kod lan se pou ou, POUOU. Pa mete lèt majiskil ladan l. Lèt miniskil, POUOU. Fò w fè l sou sit la pou jwenn spesyal la. Si w fè l nan telefòn, w ap peye nòmal pou li. Ok? So, de jodi an jiska lòt dimanch a minwi, livrezon gratis, ou achte yon sèt, w ap jwenn lòt sèt gratis. I'm here for business. I'm here for music. I'm here for movies. I'm here for love. I'm here pou m ba fanatik mwen yo, Blondedine mwen yo love. That's it. Okay? I don't have time for it. I'm done. I am done. Voye l bay Pilat. I'm done. Voye bif la bay Pilat. I'm done. I ain't got time for this. So, mèsi a tout moun ki t ap gade. Mèsi avèk tout Blondedine yo ankò yon fwa. E n ap salye Wiser. Wiser, m konnen w fèk vin nan team nou an. Welcome, w ap fè yon bon job. W ap byen pase. M renmen jan w pwomote nou an. M renmen travay w ap fè a Wiser. Tout TV show, branche tout TV show. Branche Pè Jojo. Branche Tori Show. Branche Ralph Douce Show. Branche Patricia Latour Show. Branche Sèl Sankan. Priz Tabak. Showbiz. Epav Lakay. Tout paj yo nèt. Chak tout moun gon pase. Tout moun nèt, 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 nèt. Branche yo. Depi se moun k ap sipòte nou. Depi se moun k ap pwomote nou. Depi se moun k ap ban nou love. Depi se moun k ap ban nou love, ba yo love. Depi se moun ki kanpe avèk nou, kanpe avèk yo. M gon bèl pwojè k ap vini avèk Master Brain. Ret branche. M gon bèl pwojè k ap vini avèk Wilner. Wilner. Wilner Pierre. Chante nan zòrèy mwen. M gon bèl pwojè k ap vini avèk Wilner Pierre. Pa bliye Natacha. Natacha Lafontant. Manman cheri, sè m. I love you sister. Mèsi anpil pou lanmou. Talita Koumi. M renmen w cheri. Yolande Moreau. M di m p ap site non paske m pa vle site non pou m bliye non. Blondedy Nedos an jeneral. Mèsi. Madalan. Big up sister pa m. Ok? Ban m wè kèlke non m te make la si m pa bliye yo. E that's it. Safety Promo, mèsi. Juno 7, mèsi pou entèvyou yo. N ap salye tout moun sa yo, se moun ki ban nou sipò. E se moun ki kanpe avèk nou. So, fòk nou bay moun ki kanpe avèk nou love. Lè nou wè yo live, Fizibwa. Ede platfòm Fizibwa. Fizibwa bezwen sipò nou, Blondedy Nedos. Nou fè l pou tout lòt moun. Si Fizibwa ap sipòte nou, Fizibwa sipoze gen moun k ap gade l. M pa vle wè Fizibwa live pou la 200, 300 moun. Blondedy Nedos, moun ki avèk nou, se moun sa nou sipòte. Ok? Nou pa care si moun nan pa rete. Nou pa care si moun nan ale. Nan moman l anba bra nou an, nou bati l, nou ba l on bagay lè l ale, li ka toujou itilize. Se yon respè l ye pou nou. Ok? Nou pa vin pran nan men moun sèlman. Lò moun bò kote nou, nou ba moun nan. Sa pa fè anyen. Menm si moun nan ale yon jou, l al itilize menm sa nou te ba li a kòm zam pou brake nan tèt nou, sa pa fè anyen. Nan moman l te bò kote nou an, l te ban nou love, nou te ba l love. That's it. That's all that matters. Ok? So, bati platfòm Fizibwa a pou mwen, silvouplè. Li gen twò piti moun ladann Nedos. M konnen sa pa anyen pou nou fè. Epi kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò. That's it. Konprann? That's it. So, merci beaucoup. Mèsi a nou tout ki t ap gade. Se te yon plezi pou m te antre lakay nou. Pa bliye pase sou sit lan, al pran kòmand pa w lan. Livrezon gratis. On sèt, w achte on sèt, ou jwenn yon lòt sèt gratis. Ok? Nou gen mini sèt la pou 99 dola, li pa nan buy one get one free. Tout sa pwodui ki lè w achte yo, ou jwenn lòt gratis yo, w ap wè l tou ekri sou yo, buy one get one free, ok? So, merci beaucoup. M ap mete pou nou pou m ka ale. M ap mete pou nou, pou m kapab ale, ok? M renmen nou, mèsi. Mèsi nou tout ki pa dòmi, mèsi, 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 mèsi. M p ap janm fin di nou mèsi. M p ap janm fini. Love you. Lodiana. Love you always, no matter what. No matter where you go, no matter what you do. Love you always, respect you always. Pa bliye 3 oktòb, anndan lakou randevou 33, otèl randevou 33. Se la randevou a ye, pa bliye, pa bliye. 3 oktòb, anndan otèl randevou 33. N ap salye Miss Créole Cosmétique. Miss Créole Cosmétique. Sponsor Blondedy Ferdinand nan tout sa l ap fè. Mèsi manman cheri, mèsi sè m. Pa bliye nan Miss Créole w ap jwenn fou, w ap jwenn frijidè, w ap jwenn salon, w ap jwenn recho, w ap jwenn tout bagay nèt pou lakay ou a bon pri, pri abòdab, w ap jwenn dèlko, w ap jwenn inverter, w ap jwenn cheve. Pa gen anyen Miss Créole pa genyen. Se yon bese triye l ye. N ap salye tifi pastè, pa bliye pase nan goddamn.org pou al pran pwodui lakay pa w, magi, andui, dyondyon, tritri, kann, mango. Tout bagay nèt ou ka jwenn nan ti mache, w ap jwenn li nan goddamn.org. N ap salye Alan Elysée, yo pale cho. Big up. N ap salye Guy Wewe, sèl medya ki ban nou love la nan medya yo. Guy Wewe, big up. Si m ta eseye, tout kè kontan mwen e bonè. Si mwen ta mouri, m ap retounen pou ou. Mwen santi mwen byen pou ou. Dante! Dante frè m cheri, m ap tann ou 3 oktòb ann Ayiti. Pa bliye, n ap gen Kiddy ann Ayiti, nan pop-up shop la. N ap gen Murphy, n ap salye El Makeup. Mon amour, ma chérie, I love you. Mwen byen pou ou. Menm si m ta eseye, m p ap janm kapab san ou. Tout kè kontan mwen. Ok, tout le monde, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Pa bliye, pa bliye, pa bliye 3 oktòb nan lakou, randevou 33, n ap gen Blondedy Ferdinand, Kenny, Tony Mix, D-Perfect, epi nou gen 2 atis envite ki pa sou flyer a, k pral bay plezi. Ok, so n ap gen Bebe Defo, n ap gen Alain City, pop-up shop la ap kòmanse depi 2 zè, epi a 9 è l ap fini, pou nou kòmanse al pran plezi nou avèk Tony Mix, Blondedy, Kenny, n ap gen DJ Sandy Mix, epi n ap gen lòt DJ tou. So, mèsi a tout moun, n ap salye manager mwen, Frantz Saint Cloud. Mèsi Mana, mèsi pou tou. E Blondedy gen pou l siyen avèk yon lòt konpayi la, nan mwa sa la, nan fen mwa sa la, kòmansman lòt mwa. So, lè tout bagay fèt, n ap konnen. E Blondedy se anbasadris anpil lòt pwodui k ap vini la. Yo pral lage sou nèt la. Blondedy Nenders kontinye branche, kontinye sipòte, kontinye bay lanmou an, kontinye pouse, kontinye goumen. N ap salye Pierre Nadège Jetline, n ap salye tout moun, Rose René Laguerre, Samuel Morissette, mon amour. M p ap ka di non nou tout, tèlman gen anpil nan nou, e m pa vle di enpe pou m pa di tout, Lily Mig, Yolande Moreau, Alioni Adam, Stridou André, Reginald, oh m p ap repete sa. Mezanmi ki non nou bay paj yo la? N ap salye kouzin mwen k anba live la, Jojo Lafleur, Keke Lòbèy, Jackela Abido. N ap salye moun sa yo. N ap salye tout moun nèt. N ap salye tout moun nèt. Mèsi bokou. Fò m ale. M pa ka ret ankò mezanmi. Fòk m ale, fò m kite nou. Pa bliye pataje live la. Pa bliye fè tout moun konnen ke nou genyen espesyal nan blondediferdinandshop.com. Telefòn nou 646 494 15 16, 857 221 12 70. Mèsi a tout moun. Mèsi, mèsi. Bizou, bizou, gran bizou à vous tous. Mèsi, m renmen nou. Tina Love, Tina Tranpe, pa bliye, pa bliye Tina Tranpe. Pa bliye Tina Tranpe, al pran Tina Tranpe pa w la mezanmi. Se yon sèl fanmi an, al pran 3 savon nan men Ralph Jerry Janvier, se men yon sèl fanmi an. Pa bliye pase sou Pè Jojo Promotions online pou al pran mayo, pran yon tas, pran yon bagay, sipòte l, sipòte, sipòte, sipòte. Bagay yo vann 15 dola, 20 dola, 29 dola, sa pa ka deranje nou. Sipòte, bay lanmou Blondedy Nenders, bay lanmou, bay lanmou kote ki ban nou lanmou, sipòte kote ki sipòte nou. Nou konnen m believe nan sa, m kwè nan sa. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. Rebecca Antoine, paket jwa ale, Davis Chloe, love you. Sherley Figaro, manman, men pitit fi w, men pitit fi w, men pitit fi w. Franzi Noisette, m tande w pral Ayiti, m ap tann ou Franzi, ok? Widji Lion, mèsi. Stéphanie Pierre, Nadia Pierre, merci beaucoup. Jack Dazulme, mèsi, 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 mèsi. Kiyès m pa salye, m pa ka sonje nou tout, m pa ka kenbe nou tout nan tèt mwen, but m renmen nou, m fucking love nou, m renmen nou, mwen renmen nou, mwen fucking love nou, pa gade ale m cheri, Sylvester Johnson, mon amour, m renmen nou, m damou nou, mèsi, mèsi, mèsi pou tou, mèsi pou tou. Pa bliye travay la poko fini, kontinye pataje videyo a, kontinye frape videyo a, paske fò nou fè 2 M nan, 2 millions, fò nou fè l osi vit ke posib. Bizou, love you guys, bye. It was a pleasure. Love you guys, love you all. Danny Jean Philippe, happy birthday to your daughter. I almost forgot. Happy birthday to your daughter. Kiss her for me, please. Kiss her for me, kiss her for me. Sa m di nou fanatik mwen yo tankou fanmi yo ye, m konn tout, m konn pitit yo. It's crazy, but I know them. Because menm jan yo swiv mwen, m swiv yo. Alex Toussaint, big up, big up. Salye madanm ou pou mwen. M konn fanatik yo, menm jan yo follow mwen, m follow yo. So it's the same love. Pa bliye pou leson, ou menm ki ta bezwen fè leson, Manbo Similòm, Manbo Gèda, e yo de a nou genyen. Frape pòt yo, ok? Merci tout le monde. Bisous. Au revoir. I have to go. Oh, kote m fèmen la? M salye tifi pastè.